Mwen vini avèk yon ti dekorasyon pou nou. Tèm nan se pou baby shower. Sa a se krèm chantilly m nan. M pral kòmanse pase yon premye kouch sou gato m nan pou li kapab kenbe dekorasyon ke m pral fè a. Si ke w apèn tonbe sou chanèl sa w pako abòne, m ap mande w pou abòne epi pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, pou yo kapab aprann kèk bagay nan patisri, ok. La mwen fin pase premye kouch mwen an, sa mwen avèk yon doy nan krèm chantilly a, nan koulè woz. Doy sa ke mwen itilize a, li se 21, mak la se Wilton. M pral kòmanse fè kèk ti woz, li vrèman piti, ti woz yo vrèman piti, ok. Ou kapab itilize nenpòt doy depi ke l piti. Yeah. Mwen fè tout ranje a konsa. Kounye a la nan dezyèm nan, nan mitan de woz, m pral aplike lòt lan. Dekwa pou li pa gen espas nan gato la pou w pa pral fè ti pwen apre. Pou woz yo ka byen chita sou lòt, ok. Mwen fin fè tout. Paske tout nèt se konsa. Epi kounye a la nan anlè tèt gato a, mwen pral fè woz toujou nan koulè blan, ok? Avèk krèm chantilly lan pur. Nou wè kòman m fè woz yo? Aprè mwen fin fè woz lan, kote mwen fini lan, mwen rekòmanse lòt la. M ap fè l konsa pou jiskaske m fini. Pou fè woz la, ou peze, ou fè yon pwen, aprè sa ke ou vire l. La mwen fin fè tout anlè tèt gato m nan. La mwen avèk yon spray nan men mwen ki gen yon glitter ladan l. M ap aplike li sou gato m nan. Fèt la se leswa l ap fèt, aswè, pou li kapab byen klere sou tab lan. Nou wè kòman li byen klere, gato a klere, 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 klere. Mwen fin aplike glitter lan. Epi kounye a, e ti grenn sa n ap gade a la, li rele chocobon. Epi poud sa se yon poud pou dekorasyon. Mwen nèke mete li nan yon plastik, m ajoute yon vye ti poud. Epi mwen souke sachè a, epi koulè sa sòti. Prèske se yon koulè lò ke l ye. La mwen aplike l, mwen mete 2 sou chak woz yo. Sa se yon topper pou gato, ok, ki se tèm nan. Kounye a mwen pral aplike li nan gato a. Mwen mete sa devan, ok, ki se non an, non timoun nan ki pral fèt nan fanmi an, ok, yo fè fèt pou li. An pòtigè, yo rele li Shadi Baby. Sa ki pi wo a, se li menm mwen pral mete dèyè, apre sa ti piti yo pral plase devan gato a. Ok, sa se rezilta final la. Si ke ou te renmen videyo sa, pa bliye pou ba li yon like, pou pataje l tout kote sou tout rezo yo. Rete branche, rete avèk Bondye, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Ciao!